Mesye, lè m pran tan m pou m chita pou m gade sa Safonov fè devan Flamengo a, mesye, se pa yon bagay piti li ye non. Pase ki sa l ye? Pafwa gen yon bagay yon moun konn fè e li reyisi l pa chans, tout moun di, a non, se yon kout chans. Ok, ou te gen chans ou fè l, li matche. Oubyen l mache, jan n ta kapab di l la. Men yon bagay ki fèt a repetisyon, li pa yon kout chans. Non, li pa yon kout chans. Nou kapab di Safonov se ewo, pa kalifikasyon non, se ewo koup sa a ke Paris leve a. Ou te gen dwa wè ne tès pa yon bon Safonov, e gen dwa se Flamengo ki te pase. Menm lòske m twouve tout tirè Flamengo yo te vrèman maladwa nan jou a. Paske anpil nan yo ki rate l la, se son de fran tirè yo ye. Antoulèka mezanmi, kenbe yon penalite, kenbe 2 penalite, 3, jiskaske w stope 4, se pa yon kout chans. Bravo Safonov, ou se ewo koup sa ke Paris leve a. Bravo!